Yo poko envite w nan Sitadèl la? Bon, mwen menm, sa, m pa t vle pale de sa, men sa fè m tèlman mal. Paske m ale Okap, e fò m di sa, m al Okap, m pase de tan, men m te vle vrèman wè Sitadèl la. Paske tout moun ap pale de li, pa vre? Tout moun ap pale. Minis la ap mennen w kanmenm. Bon, je sais pas. Yo di m ke fòk mwen te gen randevou, fòk mwen te planifye pou m te ka wè yon kote nan peyi m. Randevou? Wi, yo di m fòk mwen te pale. Se petèt paske bagay la te fèk sot pase, à mon avis. Men yo te ka pwofite de ou menm pou yo rehausse l, à mon avis. Au fait, pendant que tu étais au Cap-Haïtien, tu as visité les plages, quoi d'autre? Oh, les plages, les plages, les plages. C'est tellement intéressant. Oh non, non, non. Plaj nou yo bèl. Plaj nou yo bèl. E ou konnen, lè ke Afriken yo rive Ayiti, yo di poukisa yo pa t wè tout bagay sa yo, poukisa nou pa t vann tout bagay sa yo, se lòt bagay yo nou te chwazi vann. Yo pa ka imajine ke E yo swete tounen ankò. Y ap tounen pou yo vin fè pwomosyon pou tout sit touristik nou yo, pou bèl plaj sa yo ke nou genyen, ke nou pa t janm vle montre. E nou te toujou ap montre bagay ki pa bon de peyi nou. E kounye an, se operasyon vann bèl bagay de peyi nou, fè yo wè Ayiti yon lòt jan. Et voilà, ça va être le dernier message pour tes fans, tes téléspectateurs, un message fort comme le message à Togo. Bon, sa ke mwen menm mwen ka di de avèk tout Ayisyen. Mesaj ke mwen te gen pou m fè pase an, li poko fini, misyon m nan poko fini. Men la, mwen vin konprann ke li pa, se pa sèlman pale, se aji, se konsyans. Nou pale, nou pale ase. Men ann eseye konsyantize nou. Ann eseye aji pou peyi nou. Paske la, Ayiti vrèman bezwen lapè. Li vrèman bezwen nou. Nou dwe mete tèt nou ansanm pou nou chanje peyi nou. Paske si nou pa pale pou peyi nou, si nou pa aji pou peyi nou, lòt nasyon p ap fè l. Mèsi.